Every time the rain comes down, close my eyes and listen. I can hear the lonesome sound of the sky as it cries. Listen to the rain. Here it comes again. Hear it in the rain. Feel the touch of tears that fall. They won't fall forever. In the way the day will flow, all things come, all things go. Listen to the rain. Here it comes again. Manman! Yo, genlè m pa wè klè non. Genlè m pa wè klè. Sa k pase? Ou pa chonje tenis mwen an m te di w kouzen m nan pran pou l al vann ba ti fanm nan? Enhen. Voye jan m ba l la. Di m sa w wè m ba l. Se manzè sa menm. Se manzè sa. Men kounya l ap pran ti jan l tounen. Gade, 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 gade. Gade. Yo. Kounya pran foto a la. Ay moutre miche la pral di se manti. Kounya sa nou ta fè la menm pou nou ta jwenn yon prèv pou nou ba misye. Yo, jan misye, jan ke w esplike m de misye la, genlè ou mèt di misye l p ap kwè w, paske misye damou papa. Yo, e sa k ap fèt la ou gade menn, e sa k ap fèt la. Sa k fè ap di w nan lavi menn. Ou wè nan lavi. Nou pa ka kanpe non nèg, kontinye. Yon ti solèy menm k ap vin la, yon bèl ti zanj menm. Ti Kanzo. Yo menn. Ou pa pran egzanp de sa k sot fèt la menn? Ah monchè, egzanp papa. Bote l pa pou fè sa non malerèz. Ah gyèt mesye gade gade zanmi m nan. Kounye a ou bezwen pran menm bagay sa. Monchè pa pale menn, pa pale menn. Kite m tante chans mwen menn. Enben se mwen m pa mwen sèlman m pa. Bote l pa pou fè m sa menn. Bote l pa pou fè sa. Non. Se pa yon pwoblèm. Bon, sa wè, sa wè. M ap rele l, m ap rele l menn. Ey, bote. Pase wout. Tankou nou menm, anyen nou pa gen pou nou fè? Yo jis rele w, poukisa e konsa ou pale? Ay, nou pa ka wè m ap pase nan lari a pou nou jis rele m konsa, èske nou rekonèt mwen? Ban m di w, vrèman ke m kapab pa rekonèt ou. But yon bote tankou w ap pase la, fòk Bondye pase sou ou kanmenm. Ah, m konprann sa, men se konsa nou ye menm. But jis nou pa konsa. Emosyon an ka fè n konsa. Yon timoun tankou w, m bay pou ki rezon w pa vòl. But ou pa pè pou yo vòlè w, pou yo pa vòlè w? Li yon pwoblèm pou m ap mache nan lari a poukont mwen. Fò m te gen yon moun ki ta akonpanye m kanmenm. But li pa tèlman pwoblèm. Mwen m pè pou yo pa vòlè w. Ah bon? Ou menm ki vòlò a kòman? But mwen pa vòlò. M jis. Ebyen di sa w ap di a pit m bezwen ale, m pa gen tan a pèdi. But sa ke mwen vle di w la vrèman ke mwen wè w ap pase la vrèman, vrèman atire nan lespri m. But m pa konn si sa pwoblèm. But m ta ka fè yon ti zanmi avè w, kè bon. But sinon, m pa konn si m ap wè w nan zòn mwen. Pran telefòn ou, m ap ba w nimewo a. Vrèman w serye? Oh oh. Mete M pa pran Telefòn sa. Pou tann dat ou chik ou fè m ap tann ou la. E pa frekant depi pandan m ap pase mesye sa ou rele m. Non, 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 ou pa jis ap mete m tann ou epi ou rete la. Men ou pa konn kisa yo t ap di. Men non, èske ou rekonèt moun sa yo? Yo, talè. Yo rekonèt yo? Yo sot wè moun ap pale konsa antre. Yo ak pa te mwen Mawozo! Mawozo! M ap jwenn avè w, papa. Gade misye. N ap jwenn. Aye madanm ou vre. Gad, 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 gad misye. Bann zorat. Ki bagay misye ap fè la menm? Mwen m pa konprann. Ap vin blaze blòdè la menm. M te gentan mèt, ou menm tou menm te gentan pale kote fanm sa w te kanpe la menm. Malgre w sòt mwen bay pase devan je w la. Yo men, yo men, resan menm. Yo e pa de resan menn. Ou pa konn moun non jis wè moun nan pase Ki kè w ap gen? Ou sòt mwen bay la menn. Ki kè w ap gen pou yon moun konsa pase la pou pa Imajine w, kouzen m gentan ap kriye. Ou menm zanmi m si w ap kriye, kisa m pral fè pou ou? Ann ale non menm, nou pa bloke. Apa. Kontwòl ou menm non, apa. Ou konnen nou solo pi. Ah, ou konnen, tèt frèt. Sa k gen menm, w ap vire nan vil la, eh? Ah, ou konnen nou te. Ah, e fanmi w? Ah, e sa e bòbò. M ap ba w manti, mwen, misye. Wi, depi lè m ap vin anba mwen mafya. Sa k gen menm, bro? Ah, papa, ou vire vil la tèt anba, men nou te gen misye gen kontwòl yo. Pi bon mafya pa gen non, nèg. Bay, ou konnen aktivite travay, men. Ki pèmèt nèg pa gen fè. Kon madanm pitit li. Ah, ou gen bay sa yo? Ah, ou konnen yo la, wi, man. Mwen te gon ti pitit. Ah, m kontan, m kontan, m kontan, m kontan. Wè, wè. Sa dekoupe pawòl ou. Wè ti pastè sa w wè a, gade, wè misye. Pa de nivo pa bijou a fè. Lò nan Jezi, frè m. Lò nan Jezi, sè m. M ba l ou, m ba l ou, m ba l ou, m ba l ou. Ale. E pa ou. Bondye beni w, frè m. Bondye ki ta beni m deja. Bondye beni w. E ou Bondye poko beni. E pa ou nòtre jou la. Yo, ou pa t la, frè m. Nòtre jou la, e pa de drive yon ti ougan pa drive, yon ti malfektè sal. Mwen James yo pa ka fè sa, gade kòman. Bon, poukisa w pot sa menm? Sa, poukisa w pote l? Frè pa m, gen bagay ou p ap janm ka konprann. M p ap janm ka. Menm jan lè Moyiz te nan dezè a, Moyiz te pase anpil eprèv. Mwen menm tou, mwen gen eprèv pa m pou m pase. Talè, menm ke m tande se pas ou ye, fè yon ti koupe kò l. Pa gen madanm tankou sa, poukisa w mete l sou ou? Poukisa w pa chache travay pou fanm? Poukisa m mete l sou mwen? Sèl Bondye k ka di w. Se Bondye sèlman k ka di w poukisa m mete l. Papa, wè ti mesye, gade, yon ti ougan, yon ti, kòman Gras Bondye. Ou pa te pale de ti malfektè, kòman w rele, banm kafe jene men. Malfektè pasyans. Pasyans, bon. Eto, gade pa drive atè mwen, ma mennaj mwen pandan n ap sot nan pak la lòt jou la. M jwenn li kouche atè, genlè li t ap pote pren a pasyans. Konnen, yo pa gen Bondye anndan, yo pa gen gras anndan yo, preche sou mayi. Jwe kòlèt kò w! Epi ki moun misye bezwen vin preche levanjil li a la? Yo, deplase la non papa. Eskize, eskize. Ban m poze w yon ti kesyon. Kisa w ye la? Yon ti kesyon m ka poze w. Kisa m ye? M se yon imen. Kisa l ye ankò? Se yon imen. Petèt m panse kesyon m bandi. Ebyen sa se kwa pa m ap pote. Otrefwa m kwaze ak bòkò. Kounye a m kwaze ak bandi. Sa vle di ak lèt B yo m pa gen chans menm. Vire ban mwen, kot menm kwa, vire m ba kwa non. Gade frè m, m p ap menm kontinye manje bannann. Paske m gentan wè lèt B yo, m nan pwoblèm ak lèt B yo. Ay doulò, doulò frè. Men sèl sa m konnen, depi yon moun se sa ou pote. Frè m, ban m di nou. Deplase la. M deplase. Non. Mesye, m ap deplase, men m ap fin ban nou Jezi k anndan m nan. Ki Jezi w ap ban nou? Nou menm ki te rele m. Kisa w ap ban nou? Kisa w ap ban nou? Jezi k anndan m nan. Mwen menm m ap ban nou. Oh, an palan de sa, m poko janm di Gilbert anyen non, men nou konnen li pap kwè. Sa vin lakoz ke menm si m ta gon bagay enpòtan, m ta wè m anvi di l, li pap kwè m, sa lakoz ke m pa ka di misye anyen men. Yo men, tout sa son pwoblèm papa. Tout sa son pwoblèm men. Ou sipoze di nèg la sa menm lè ke ou konnen li pap kwè men. Men, mouvman m wè manzè ap mennen la, pa bon ditou non men. Pou nèg la fè tout sakrifis sa yo pou yon fanm men. Epi l ap fè bagay sa men. Non. Pandan w la, si misye te la, m te ka tou pwofite di sa, men misye soti, misye pa la men. M pa konn sa m fè men. Bon, li ka soti, li pa fè tout tan deyò kanmenm fò l antre. Ya. Wè manke twò gou. Konnen ti jèn yo se konsa yo ye papa. Fè sakrifis pou fanm epi fanm nan ap byen pase avèk yon lòt menm. Yo, bagay sa yo frè, mwen m pap pran nan kou sa yo. Ay, fanm yo twò aksyonè deyò a menn. Yo, sa ki rèd la, yo di lanmou rann moun mawozo, men e pa nan eta sa menm. E pa nan eta sa, gad. Yo, kouzen m nan fin, depa fini pou fanm sa byen. Yo, ban m di w, gon fason nèg mete tèt ou papa, se ou k mete tèt ou nan sa. E pa kòmsi di vin ba lanmou pot chay non. A vle di, nèg yo di w lanmou avèg, e pa vre menn. Fò misye gentan wè son sakrifis steril lap fè, sa pap pwomèt li anyen men. Antouka frèm lap pran kou. Misye rantre wi menn, misye rantre wi. Kouzen, bezwen wi menn. Bezwen fon ti chita, èske ou ka fon ti chita? M pa gentan tande sa wap di a non paske m fèk parèt m santi m cho menn. Ah monchè ou toujou gon sistèm m bezwen men. Bon m di w map gentan parèt, tann mwen menn. Wè sa map di w la menn. Nèg m gentan parèt menn. An se de fanmi wap viv ladan. Ou bezwen moun nan ou pale ansanm avèl, wap fè kite la. Yo, ou sipoze konvenk nèg la menn. Eseye rele l ankò pou wè si l pa vini menn. Tann, tann. Li pap kwè nan sa nap di la, e pou sa l pa vle kanpe, ou mèt tann, tann. Kòm li te di w li cho, wa rele nèg la pou wè si l pap tounen menn. M ta renmen w pale a misye pou l konprann. Lòt jou la, yo frape atè, mesye nou pat la, mwen ki ta pou di nou. Gade, Lolo, si w wè kòman yo pran mafya sa ap trennen, m annik ap pale konsa, m annik pastè, m annik ougan nik rale mouchwa m tande wap, m tande, tande, bip! Epi l ap di gen Jezi. Li gen Jezi anndan. Epi talè kot Jezi te ye, kot Jezi w la te ye lè yo t ap frape atè. Oblije, oblije Jezi soulye a, tèlman yo trennen. Vye soulye sa yo nan pye l la, pa ta ka pa chire vre. Ban m di w byen, pa bezwen rive nan soulye a. Ban m di w byen. Ou konn sa k fè w frekan konsa menn? Ak gen. Se pè Keke ki pa konn sa l ye, li pa met pantalon nan tay li. La w ap mal pale la. Ki kite w frekante pitit fi l la. Ah bon, ki fè w frekan konsa. W ap agase James la. Ou konn sa James lan deja. Mwen m konn sa, m konn sa James, m konn sa m ap fè. M konn tout sa m ap fè jere. Talè w ap pran pòz sa se pou w ka foure bouch nan afè moun, e pa vre? E pa just pou foure bouch nan afè moun. Pou fè kisa? Nou foure bouch nan afè m. Pa vre? Non. N'est-ce pas vrai? Non. Nou foure bouch nan afè m. Fò w konnen piske w se yon kretyen, ou se yon limyè. Apre ou se yon limyè. Sa k montre w gen m fo? Ou se sèl ki sa rele Si ougan ap lage w atè epi pa m fo pastè w ye. Ougan ap lage m atè. Talè. M konn tande yo di konsa plis, m konn tande yo di konsa piske w se kretyen, ou se sèl pou sale lemond. M p ap ba w manti sa e nou k ap sale. Ban m di w yon bagay. M pa bezwen nan, m pa bezwen nan pale, m pa bezwen nan pale anpil avèk nou, paske m pa la pou sa. Gade kòm tande w. Deplase la, deplase la. Gade kòm tande w gen pou ale kot pè Keke. M ka fè w pa ka mache nan men nou nan zòn nan. Batay sa pa batay pa m. Se batay ou batay. Ou sanwont ou ye wi. Batay ou genyen. Bondye beni nou pastè. Bondye beni nou. Avèm wi pas. M ka fè w pa ka preche nan zòn nan tande. Avèm wi pas. Mesye, m pa ba w manti, m p ap rete. Lè nou wè ti vakabon sa ap okipe tande. Yo, n ap pale tande. M gen nimewo la, e pa menm nimewo a. Men fò w rele nèg la men. Fò w rele men. Misye tande di men, misye tande di. Donk men tounen kote w la. Bon, n ap eseye pale ak misye men. Pale ak misye. Yo, kouzen men nou bay m bay si kou m konn mwen sòt ka ou sou nèg ka ou pran nenpòt bagay. Tèlman ou pa vle pale. Ou konnen pandan mwen ak zanmi m nan t ap fè yon ti flannen. Pandan nou t ap fè yon ti bagay bò legliz la menn epi lè m kase koub la, konn sou kisa m tonbe papa? Sou mennaj ou a k ap vòltije dèyè do m blòdè men. Mennaj pa m nan? Wi mennaj pa w la kouzen. Ou konnen m p ap ba w manti menm lè w pa vle tande l. Baby love wi man. Baby love men m wè manzè ap vòltije sou do l la e ti bizou k ap fèt. Sou do m, sou do m. Sou do lòt blòdè papa. Ah mwen m pa kwè mwen. Reyalite papa, menm lè w ka pa vle kwè misye men m te la, mwen prèv la menn. Misye p ap janm kwè. Sa ka ban nou tou wi, sa ka ban nou tou de a. Ay kouzen m konnen w byen, ou pa janm renmen baby love pou mwen menm, menm menm ditou. Ou pa janm vle tande pale de baby love menm. Li ka plan nou tou de a. Kou sa w mete m nan bagay la tou menn. Ah monchè. Yo! Kouzen m nan yo, kouzen w lan t ap pale m de ou menm menn. M pa t kwè non menn. Se kounye a m wè bagay la menn. Ou te di m sa menn, men m pa t kwè, m pa t janm kwè yon bagay konsa. On nèg konsa w ye la menn. M byen kontan w wè sa m t ap pale w la menn. On nèg konsa w ye la. M byen kontan. E lè vin ankò sa k pi rèd. Fanm nan mande w yon bagay, ou konnen pou mwen te m ti frè, ou fè dlo egzijan pou pote lajan bay. Tandiske chak lè w wè l, wè se yon sèl fason. Bon, fanm sa li menm, li pa panse, poukisa li renmen w? Poukisa li renmen w? Kouzen, depi bò fanm mwen, depi bal sa m bezwen m pa bezwen nan tèt mwen paske se yon moun soufri pou mwen anpil e m pa ka vle soufri pou mwen. Ou pa janm met nan tèt ou ke sa w ap fè a se yon sakrifis steril, se yon bagay ou ta renmen gen ke ou p ap janm gen nan vi w. Yo, zanmi m. Wa wont, wa wont, pa di w, bon ou. Fò ou met mizè avan nou tou de a pran. Zanmi m. Nou tou de a pran. E si m konn se sa n ap fè m pa vin la non. Si m konnen se sa n ap vin tande m pa vin la menm. Wè misye. Non si m konn sa n ap di m pa vin la. Misye son ti tèt li ye. Pa e bwè lòt semèn fanm nan mande machin, mande kay. Kounye a, lè w pa kwè. Gen pou m pa gen, gen pou m pa gen. Lè w pa kwè. Gen pou m pa gen. Fanm nan bay yon pakèt bil wi frè. Gen pou m pa gen. Nou konn fanm, nou konn moun. Bon n ap pa bon ou kouzen ou tou w ap pale kote pa w, kot pa w, kot pa w. Ou m konn sa w pap janm vle byen pou mwen. Ou pap janm vle byen pou mwen. Epi w gentan wè la wi, epi la ou tap vole sou do. Depi lè w rantre nan pòt la m wè jan nou chita dyalòg a de sa. Nou met son plan la mare pou mwen tap vole sou do. Wi tap vole sou do. Ou tap vole sou do, tap vole sou do. La kounya la, jan m sot wè madanm mwen volte sou do nèg, ou vle mwen menm pou m al chache yon pèlen deyò a, pou pa volte sou do lòt nèg. Sak di w pa chache l? M pap janm dakò. M pap janm dakò. Yo, bòdè m, bòdè m, m pap kòmanse tande, m pap kòmanse tande. Paske ou pa ka di m ti pantan pou fanm. Ou sot ti pantan pou fanm yo. Wè, pi devan, w ap regrèt, w ap di ke kouzen w lan te pale w e zanmi l lan te pale w. Tande? But, Nou ka regrèt, nou ka regrèt. Nan menm, nou pa pral pale. Lòt jou misye fè m peye yon kòb kay pou kò m la menm. An, menm kòb kay ladan tou. Yo, bòdè m, bòdè m, ban m ba w bagay. Wè misye, li se kouzen m. Ka gen nenpòt pwoblèm avè l. M ap antre mwen avè l kanmenm. Men ou, w ap antre ladann tou. Monchè, m pa antre. Non, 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 pito, non, pito m te rete la pou ou. Non, non, non. Yo, ou pa eseye tande nèg la pito. Depi sou w ap antre nan relasyon mwen avèk Love la, m tou wè w ap antre, wè nan kisa w antre la. Bon m kite la pou ou. M kite la pou ou. Pwoblèm mesye, de ti jèn yo, de ti jèn yo damou, deja yo pete mesye. Wè m pa kache di w la, misye kouzen m ye, misye prèske mete m a zewo la. Kouzen misye lòt jou m pa wè manti, mwen misye papa. Lòt semèn, Misye gen pou la fè w mache avèk yon boksè sèlman. M slape misye la lòt jou pou lakoz de tenis sa. E vre! E m kwè nèg misye vann tenis sa fò misye ta jwenn ak li nan wout li ta mande, li ta poze kesyon paske m kwè tenis sa nan men misye. Bon, lòt semèn, fèy bannann ou gen pou w ap mare anba pye w, pou w ap mache avèk sèl nèg sa, papa. Akoz lafanm sa. Ou pa janm pa sou tchou. Monchè, but. Baby love. Wi papi. A plizyè repriz, m jwenn yon moun e ki toujou vin di m konsa, Jens, gen yon seri de vye bagay mal n ap fè e pou deyò a. M ta renmen pou ban m, pou w kapab ban m yon ti esplikasyon de Jens. Kòmsi papi, ou tounen sou sijè sa ankò? Wi, paske se fò m ka tounen sou li. Paske se pitit fi m ou ye. Si yon moun ap pral vin di m chak fwa Jens fè yon bagay ki mal. Bon, oke. Men, mwen ta eseye pou ta di m tankou de Jens byen. Paske mwen menm, Jens, paske mwen ni pa konèt li byen. Bon papi, kisa w vle pou m di w anplis? M te gentan pale w tout bagay, tout sa m konnen. M te gentan di w ke James se yon bon moun li ye. E m pa kwè m ap regrèt anyen. Ou p ap regrèt anyen? Baby love, baby love, ou wè nou poko janm fache ansanm avè w. Wè, akoz de James, pase tankou m avè w, monchè, tankou m avè w, nou gen pou nou fè yon dyèl wi. Papi, sa w ap di konsa? Bon papi, jan w ap pale a, kisa w vle pou m fè? Èske w ta renmen m kite ak James? Si se sa ou panse pa, m twouve sa prèske ap on bagay enposib pou mwen. Paske m p ap ka kite ak James, papi. Tande byen, tankou ni m pa di w pou w kapab kite ansanm avèk James. Men, èske w rekonèt li byen? Mwen rekonèt James. M pa konnen si se pou stil li w ap jije l, paske jan de moun m wè w vle pran James pou li a, li pa moun pou sa, s on moun apa l ye. Oke. Ou wè jan w raple m? Oke. Ban m di w on ti bagay byen. Ou menm avèk James, byen pou ou, mal pou ou. Oke. Men papi, sa ka rive se kèk moun ki rayi l k ap ba l koze sou li. James pa moun konsa. S on bon moun li ye. Oke. Men, èske w rekonèt li tankou pou w ap prale pou li? Hein? Sa bay kenpòt de fwa mwen jwenn yon moun men ki vin di m menm pawòl. Sa ka rive moun nan ta renmen nan plas li, epi l pase konsa pou l ba w koze sou James. Men James pa jan de moun konsa pa. M wè tout sa m diw. Kounye a m wè se pou James wap pran. Ok. Papi m pa pran pou James. Men papi fò w ka banm yon chans. An? M gran timoun m konn sak bon pou mwen, m konn sak pa bon pou mwen. Tout sa mwen diw, ou menm se pou James wap pran. Oh cheri, sak pase la, sa genyen? Ben, sa genyen? Di nou. M ka konnen poukisa n ap diskite konsa. M kwè w di li te di w li rekonèt ti gason an. Poukisa w ap pale anpil konsa? Ok, m dakò. Men koute byen, defwa mwen jwenn yon moun ki vin di m konsa, li wè James ap fè yon kalite vye bagay mal deyò a. Men cheri, ou pa ka pran sa moun ap di. Men si m ap pale ansanm avè l, men se fò li kapab, se Men manmi, imajine w. Sa ka rive moun nan ka gen jalouzi, ou konnen jan jèn gason yo ye deyò a. Si moun nan gen jalouzi, sitou m pa lèd timoun, lè m pran lari anpil jèn gason ap pale avè m. Sa ka rive moun nan gen jalouzi, li santi pou l ta nan plas la e pou l pase konsa. Men cheri li pale w, m panse ke w te ka konprann li, li di w li renmen James, epi tou li rekonèt li, m pa panse ke w te ka pale avè l konsa. M pa pran pou li, men. Pou li w ap pran? Non. Ban m di w byen. Ou wè la? Byen pou li ansanm avè w. Mal E pou li ansanm avè w. Mwen menm, m kite nou. Cheri, e pa sa. M lèse nou wi. M lèse nou. Cheri, vini, cheri, pa okipe l. Dakò? M konnen. Men M konn kòman papa w konnen papa w jalou. Ou konn papa w jalou. Ok, ou pa t menm pale ansanm avè l konsa. Papa m tèlman pale mal avè m. Men ou konn kòman l ye. Lè l fè sa, se annik anbrase l fè yon ti bo pou ou konn kòman l ye. Dakò? Dakò, manmi. Sa w ap fè la? Se ke m t ap prepare al nan kwizin nan, yon ti bagay konsa, m pa konnen. Pa m bezwen prepare pou mwen, pa di m pa p manje. Pa di m, cheri. M pa p manje, manmi. Men poukisa? Cheri. Bon m di w, ou konnen papa w e papa w ye, papa pa janm pa fè jalou pou pitit li. Pa panse dèske l pa renmen w, li renmen w anpil. Se ke l vle tout bagay vini byen pou ou. Fò w panse a lavni, e pa vre? Se paske l renmen w sa k fè l ap fè jalou pou ou. Ok. A plis, manman. M ap fè ti kouche toujou. Pa gen pwoblèm, cheri. Dakò. Ok. M al nan kwizin nan, ok? M al kontinye fè sa m t ap fè. Ok, manman. Dakò, cheri. Kouz! Kote w ye la madanm? M la wi. Kòman w ye? Trè mal. Pitit m gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou? M pa konn kisa pou m fè. Papa m, papa m tèlman ap mete barikad pou mwen ak Sa k pase? Entèl vin di sesi, entèl vin di sela. Franchman m kòmanse santi m dekouraje. E ti gason an pa moun pou sa non. Men papa w pa di kisa yo di de li konsa? Ou konnen papa m li pap janm di w. Sèlman chak jou l vin ak yon karaktè, poze m kesyon de James, poze m kesyon kòmsi se yon moun ki opoze a relasyon an. Franchman. Bon, m pa ka di anyen de sa. Sa m kapab di, si w renmen James tout bon, se ou pou ki konsantre w, epitou si w wè James renmen w, se pou nou mete tèt an nou ansanm pou nou fè tout bagay mache byen. Men, si papa w gentan ap mete bouch nan koze sa, ap di moun ap di moun ap di moun ap di, cheri m pa konnen. Kouzin pou m sensè avè w, m konn James trè byen. M konn sa l ka fè, m konn sa l pa ka fè. Mwen menm tou m rekonèt James, mwen menm m konnen si m te konn yon bagay de James, m t ap vini m t ap di tonton m men tèl bagay, ou menm tou m t ap di men tèl bagay, tèl bagay. Ayisyen, Ayisyen pa janm p ap jije moun sou stil. Sa se koutim ayisyen, yo toujou ap jije moun sou stil. Sa m pral fè la, m pral eseye pale ansanm avèk tonton pou m ka di l sa moun yo ap di l la se pa sa. Kounye a lè w pral pale ak papa m nan, kisa l pral panse? Ke m rele w, m rakonte w tout sa l ap di? Men se kouzin mwen ye, si w gon bagay k ap pase w ka esplike m sa k ap pase w la. Franchman, m kòmanse santi m fatige. Tout bon wi. Pafwa ou wè timoun yo fè vye bagay, se ak presyon a paran ki pouse yo fè vye bagay wi. Reyèlman. E sa w ap fè oubyen? Kisa m ap fè? M p ap ka kanpe sou relasyon an non. Ou wè premyèman, lè m ap gade James, m wè avni m nan li. M p ap ka kite James pou whatever. Pou nenpòt, menm si papa m te fè kriz m p ap ka kite James. Paske James s on bon moun. Fò yo pran sa kòm leson, yo pa dwe jije moun sou stil. Mwen menm tou m pa ka di w kite James. Si w renmen ti gason an, ti gason an renmen w tou, se swiv li. Epi dja tout bagay ap mache byen. Menm si papa ta pale, papa menm te vin antre bouch, m konnen papa m ka vin antre bouch nan sa, antre bouch nan sa, pou kite yo. Dayè ti gason an pa gen anyen vre, li pa gen anyen l ap fè deyò a vre. Pitit, an palan de sa, poko di m mèsi paske m gen zen pou ou. Ou konnen depi gen zen m pa ka ba w zen. Depi w vin la se zen ou vin bouyi. Pitit, gen zen, gen zen. Ban m zen non pou m chase strès. Ou konnen ti dam nan k ap pale la a? Ou pa konn mesye Nò a? Mesye Nò a, mesye Nò a. Pa di m se bòs la? Bòs la. Kiyès ou konnen? Ti dam nan. Hey! Mezanmi wo, m tris byen se vre men m pa ka pale. Kiyès li renmen? Ou konnen m pa ka ba w zen. Hey! Gen koze pa gen, pa gen chèz. Kòman sa? Sa w tande a pitit. Li pa wè nan je. Yon jou pandan m sot ansanm avèk ti nonm nan, epi m wè mesye nwa a vini, mesye nwa a vini apye, li pa menm sou machin nan, l apye. Epi yo mete m kanpe pitit, m nève. Yo mete m kanpe, y ap pale. Lè m wè sa pitit m nève, li di, Ey demwazèl, ann ale m bezwen w ale. Kriz de jalouzi wi ki pran w. Se nève w nève vre, kriz jalouzi. Pou m la ansanm avèk mesye a. Mesye a pa ka di konsa oh li renmen ti dam nan, l ap pale ansanm avèk papa m pou papa m ka pale ansanm avèk ti dam nan. Ebyen m sezi wi. Humm. Souvan moun yo gen lajan pitit yo pa konn gou bouch yo non. Yo ba yo diri sòs pwa, sa w konnen y al mande? Y al mande mousa. Lè w wè yo gen kòb konsa zye yo pete, yo avèg. E m konnen se sa w ap tann. Wouy! Humm! Mesye Nora manke on fèy. Mesye Nora genlè bezwen lopital wi pitit. Paske m pa konprann mesye Nora menm. Bonswa Linda. Bonswa. Linda chérie, kisa pou m fè pou ou? De kisa? Dat m ap mande w renmen, m kwè jodi a se dènye jou pou ta ban m yon repons. Bon, chak jou, chak jou, repons, repons. Ki repons ou vle m ba w? Ok, kisa w vle m fè pou ou menm? Kisa w vle m fè pou ou pou konprann ke m renmen w Linda? Met ajenou nan pye w. Kòman met ajenou nan pye w? Met ajenou nan pye w. Ah Bondye, pa met ajenou, leve. Leve. Oblije fè l paske mwen pa vle konprann nan. Non, ah Bondye, ok. Di m kisa w vle m fè pou ou? Ou renmen m? Èske si w renmen m tout bon? Bon, si w renmen m, m pral, bon, si w renmen m, m pral, wè la, kòb sa mache vre paske bon se pa m pa konn konsa. M pral nan mache a, bon si w renmen m, ou pral tann mwen la, sè.